Ki vrè non w? Graciane. Pale pli fò. Graciane. Graciane? Wi. Graciane kisa? Jean-François. Graciane Jean-François, sa se non jèn fi w, pa vre? Wi, non jèn fi. Ok. Ou te marye avèk Théophile? Wi. So, non madan marye ou se Gracia, Kenizan, Madam Kenizan Théophile. Madam Kenizan Théophile. Ou di ou gen 118 an, right? 1902. Ou fèt an 1902. Men kisa w santi? Ou pa santi anyen, ou pa fè sik, ou pa fè tansyon, anyen. Bon, enben, bon, m pa al lopital. M pa al lopital, m pa konnen. Wi, men ou pa gen anyen, ou pa santi anyen. Mwen pa. M pa santi bagay sa yo. Ou pa santi bagay sa yo? Alò, tansyon an, sa di, yo di mwen m fè tansyon ba. Ou fè tansyon ba. Sela vle di ke ou pa fè tansyon, ou pa fè sik, right? Jètrid avèk Jèda se bon zanmi w yo te ye, pa vre? Men kote nou te rete ansanm. Nou te rete ansanm. Gras, tout bagay. E sa w di? Wi, Gras. Gras se te bon moun ou? Bon moun, bon moun. Ou di moun yo te konn peye kay pou ou, pa vre? Wi. Lè m te gen yon pwoblèm, m te gen yon pwoblèm. M te ret nan kay sa a. Pale toujou pli fò pou yo ka tande w lè m ap bay mesaj la pou ou. Wi. M te ret nan kay sa a, m te gen yon pwoblèm. Kay ki kole kole a kay Jètrid la? Wi, kay sa a la, la. Ok. Anpi m di sa, bon, l ban m 400 dola. Li ba w 400 dola pou peye kay ou. Ok, so apre sa, ou di l te vin ba w 200 dola ankò, a vre? Non. Oh, 400 dola. 400 dola. Ok. E. Men yo te konn ban m manje, bagay sa yo. Yo te konn ba w manje, tout bagay, a vre? Bon. Tout sa Gras te di mwen, li gen yon kay an pi wo la, pou m t al jwenn li la, men se lè m vin wè m pa kapab, m pa ale. Ou pa kapab ale? Ok. E kisa pou m di Jèda avèk Jètrid pou ou? Di m. Men w ap di l konsa. Di l konsa, m voye benediksyon pou li. L ap mande w kilès w ap di, men ti granmoun nan ki te kole ak kay ou, ak kay la. Alò m gen 118 an. M fèt an 1902, m gen 118 an. Ou fèt an 1902, ou gen 118 an. Alò, degaje li, sa l genyen, sa l genyen. Wi, ba, pou, afè w pa bon. Afè m pa bon. Men, èske lè w ap pale, ou pa janm manke pawòl, ou pale byen? Gon lè m manke pawòl. Gon lè w manke pawòl? Gon lè m manke pawòl. Men jan m wè w la la, m pa wè w sanble moun ki manke pawòl. Men gon lè, èd ou twò fèb la, m konn twò fèb, men gon lè m konn manke pawòl. Gon lè w konn manke pawòl? Men m pa wè sa non. Ebyen, gen lè lè w grangou. Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap bay Jètrid komisyon pou ou avèk tout Jèda. Se moun ou yo ye, e ou di yo te konn. Afè m pa bon, afè m pa bon. Se kan moun nan m pa desann, afè m pa bon, afè m pa bon. Madan Teo di l. E pa vre? A, yo pa konn siyati m non. Yo pa konn siyati w. Yo ki non yo konnen? Graciane. Graciane. Alò, koukou di konsa, granmoun nan te kole menm kay avè l. Ok. Nan menm kay Graciane. Ok. A, e la yo te ye, tout ansanm. Men apa w avèk peny nan men w, ou penyen tèt ou? Penyen tèt mwen. Ou penyen tèt ou pou kont ou? Wi, se byen afè pa. Ale m wè, bon m wè w ap penyen tèt ou vre, ou pa gen okenn pwoblèm? Non, pa gen. A 118 an, pa vre? Wi. Waw! So ou te fèt an 1902, kounye a ou an 2020, ou an 2020 kounye a, sa fè ou 118 an. Ou manje byen, ou pa gen pwoblèm manje, ou manje byen. Ou dòmi byen? Wi. Ou pa gen pwoblèm? Ou pa gen anyen ki fè w mal? Pa gen pwoblèm, se kò m ki fè m mal. Kò ki fè w mal? Paske zo yo. Ok, zo yo sanse pa gen mwèl ladan yo. Se sa k pase. So, m pral bay komisyon an pou ou, ok cheri? Pa gen pwoblèm. E mwen menm mwen kontan wè w. Mwen menm mwen te isi. Si m te konnen fèt ou te 16 jiyè, fèt ou 16 jiyè menm fèt, menm lè avèk fèt manman m. Manman m fèt 16 jiyè, men manman m mouri 2 zan de sla. Ok? Manman m mouri a 91 an, 2 zan de sla. Ok. So, si m te konnen, m t ap vin nan fèt ou a, m t ap vin onore w tou. A 118 an, se pa yon bagay tout moun jwenn. E nou menm nou p ap viv 118 an nou menm. Non. Nou mèt met lajan deyò, nou p ap kapab. Ok? Bon, antoulèka, sa fè m plezi. Paske m fè ti pale sa avè w. Bon, mwen avèk tout lisidite w. Mwen pa gen okenn pwoblèm, mwen mache, yon sèl bagay ou pa mache twò twò dwat. Men ou pa gen pwoblèm, ou leve pye w, ou mache. Senti w avèk. Senti w avèk janm, avèk jenou yo. Avèk lè m rete tèt mwen konsa la. Wi, jisteman, paske feblès ka fè w sa tou. Ou konprann? So, pa gen pwoblèm. M ap bay komisyon an pou ou. So, lè m retounen ankò, M swete pou m jwenn ou ankò lane pwochèn, si Dye ve. Lane pwochèn pou m jwenn ou. Lane pwochèn w ap vini? Wi, m ap la, m ap la lane pwochèn, si Dye ve. Depi m pa mouri, 16 jiyè m ap vin fete avè w. Mwen menm? Wi! 16 jiyè m ap vin fete avè w. Ou tande byen sa m di w? M ap vin depanse lajan pa m pou m fete avè w 16 jiyè. Paske se pa yon bagay. Se fèt ou ap tann kisa? Al kibò? Ou panko pa w ap fè non? Ou panko gon pa w ap fè, ok sò? Wi, w ap ban m 16 jiyè ankò. Oh oh, ou fèk kare wè 16 jiyè. Men si m pa tann 16 jiyè ankò, men bon. M ap vin fete. W ap tann 16 jiyè k ap vini, w ap tann ankò, ok? So, de tout fason, m wè w avèk tout bon pawòl ou, ou pa manke pawòl, ou pa gen anyen, ou avèk tout lisidite w, ok? So, de tout fason, m ap pral pran sa avèk konsiderasyon, ok? Wi. Dakò. Antoulèka, sa fè m plezi. M ap tounen vin wè w ankò. Wi. Ok.